Yè, mwen t ap gade kèlke kòmantè, gen anpil moun ki mande mwen ki kote yo ka aplike pou yon viza Schengen. E m pral eksplike nou ki kote nou kapab aplike pou yon viza Schengen. Ann atandan, m ap fè nou wè kibò m ye la a. Mwen la a, mwen poze m. Depi m maten m ap mache. Bèl bagay. Mwen la a, mwen poze mwen. E sa se Palè de Madrid. M tande yo di li Palacio Real de Madrid. Bon, e konsa m di l tou mwen menm. E, oke. Mwen wè anpil kòmantè, epi gen mesaj tou ki vin jwenn mwen. Moun yo mande mwen ki kote yo kapab aplike pou yon viza Schengen. Mezanmi, fò m di nou, ou kapab aplike pou yon viza Schengen nan konsila youn nan peyi ki fè pati de espas Schengen nan. Pa egzanp, Frans fè pati de espas Schengen nan, ou kapab aplike pou yon viza Schengen nan konsila fransè a. Pa egzanp, Pòtigal fè pati de espas Schengen nan, ou kapab aplike pou yon viza Schengen nan konsila pòtigè. E ki lòt peyi ankò? Itali fè pati de espas Schengen nan, ebyen ou kapab aplike pou yon viza Schengen nan konsila italyen. E tout peyi ki fè espas Schengen nan, si ou vle ou ka aplike pou yon viza Schengen nan konsila youn nan peyi sa yo. Ok. Tankou mwen menm la, mwen Espagne, Espagne fè pati de espas Schengen nan, mwen te aplike pou yon viza Schengen nan konsila espanyòl la. Ok. Men si m vle, m te ka aplike pou yon viza Schengen nan konsila, ann di Itali. Ok. Sa pa t ap pwoblèm. Paske tout peyi sa yo, yo fè pati de espas Schengen nan, mwen te ka aplike pou yon viza Schengen nan nenpòt nan yo, san pwoblèm. E m swete nou klè a repons lan. Pa egzanp, si ou Ayiti, m ap bay egzanp pou moun ki Ayiti yo, si w vle aplike pou yon viza Schengen, ebyen ou ka aplike pou yon viza Schengen nan konsila fransè a. Ok? Sa se yon egzanp m bay. E si ou Sendomeng, gen anpil peyi ki gen konsila yo Sendomeng, ou ka aplike san pwoblèm. Ok, li pa fòseman se nan konsila Espagne pou aplike. Ou kapab aplike nan konsila Espagne tou, men se pa obligatwa. Ou ka aplike nan nenpòt konsila ki fè pati de espas Schengen nan. Ok, e pa egzanp, lòt peyi ankò ki fè pati de espas Schengen nan, e genyen Portugal, Itali, genyen Lafrans, genyen Lasuis, ok. Pa egzanp, ou ka al aplike pou yon viza Schengen nan konsila Swis, paske Lasuis fè pati de espas Schengen nan tou. Almany fè pati de espas Schengen nan tou, ou kapab aplike pou yon viza Schengen nan konsila alman. Repiblik Tchèk, Sloveni, Lasuis, Otrich, Almany, Frans, Espany, Pòtigal, tout peyi sa yo nèt fè pati de espas Schengen nan. Gen anpil lòt ankò, m te di nou sa, se 27 yo ye kounye a. Byen si, m pa kenbe tout nan tèt mwen. Donk, nan youn nan konsila peyi sa yo, ou ka aplike pou yon viza Schengen san pwoblèm. Tout sa yo san pwoblèm, ou ka fè sa. E m swete repons lan klè pou nou. E si w gen lòt kesyon, poze m. Ann atandan, m la a, m ap enjoy mwen. M ap fè videyo pou nou, m ap reponn kesyon yo. Poze kesyon, pa bliye pataje videyo yo, pa bliye ankouraje m, ban m love la. E pa bliye abòne, nou konn non an deja, se Alexandre Diné. M la a, m ap enjoy mwen. Babay tout moun, m renmen nou.